Bonjou tout moun, bon jedi, Missy J ansanm avèk nou. Jodi a mwen pral li nan liv Pwovèb 3 an kreyòl. Pitit mwen, pa janm bliye sa mwen montre ou yo. Kenbe tout sa mwen di ou fè yo nan kè ou. Se yo k ap fè ou viv lontan, se yo k ap fè ou viv ak kè poze. Se pou ou toujou viv byen ak tout moun, se pou ou toujou gen yon sèl pawòl. Mete pawòl mwen yo nan kou ou tankou yon kolye. Kenbe yo nan kè ou pou ou pa janm bliye yo. Si ou fè sa, Bondye va kontan avè ou, lèzòm va nonmen non ou an byen. Mete tout konfyans ou nan Seyè a, pa gade sou sa ou konnen. Toujou chonje Seyè a nan tout sa w ap fè. Li menm, l a montre ou chemen pou ou pran. Vèsè 7. Pa mete nan tèt ou, ou gen plis konprann pase sa. Gen krentif pou Seyè a, refize fè sa ki mal. Lè ou fè sa, se va tankou yon bon medikaman. W a toujou gaya, ou p ap janm soufri doulè. Fè wè jan ou gen respè pou Seyè a, ba li nan tout sa ou genyen. Ofri l premye don ou rekòlte nan jaden ou. Lè ou fè sa, galata ou ap toujou chaje danre, barik diven ou yo ap plen ra bouch. Vèsè 11. Pitit mwen, lè Seyè a ap pini ou, pa betize ak sa. Lè l ap korije ou, pa dekouraje. Paske Seyè a korije moun li renmen, menm jan yon papa korije pitit li renmen anpil la. Ala bon sa bon pou moun ki gen konesans, pou moun ki rive gen bon konprann! Benefis l ap rapòte pi bon pase sa lajan bay. Avantaj l ap bay gen plis valè pase lò. Sajès pi bon pase boul lò. Nanpwen anyen moun ta renmen genyen ki ka parèt devan li. Yon bò, bon konprann ap fè moun viv lontan, yon lòt bò l ap bay richès, l ap fè moun respekte ou, l ap fè moun viv avèk kè kontan, l ap fè ou reyisi nan tout sa w ap fè. Vèsè 18. Moun ki gen bon konprann jwenn lavi, sa bon nèt pou moun ki gen bon konprann. Avèk bon konprann li, Bondye kreye latè. Avèk entèlijans li, li mete syèl la nan plas li. Avèk konesans li, li fè larivyè yo koule, li fè nyaj yo bay lapli sou latè. Pitit mwen, kenbe pye konesans ou, pa pèdi konprann ou, pa janm kite anyen fè ou bliye yo. Y ap ba ou lavi, y ap fè lavi ou bèl tankou yon kolye ki pase nan kou ou. W a fè chemen ou nan lavi san ou pa pè anyen, ou p ap janm bite sou anyen. Lè ou pral kouche, ou p ap pè anyen. Lè w a fin lonje kò ou, w a dòmi nètale. Ou p ap bezwen pè, malè p ap rete konsa pou l tonbe sou tèt ou. Ni tou sa ki rive mechan yo p ap rive ou, paske se Seyè a ki tout espwa ou, li p ap kite ou pran nan pèlen. Pa refize fè byen pou moun ki nan nesesite, chak fwa ou santi ou ka fè sa. Si ou gen lajan sou ou, ou pa ka di frè parèy ou, Ale non, tounen demen, m a ba ou kichòy. Moun k ap viv ansanm avè ou, ki mete konfyans yo nan ou, pa maniganse anyen ki pou fè yo mal. Vèsè 30. Pa fè kabouyay san rezon ak yon moun san li pa janm fè ou anyen ki mal. Pa anvye sò mechan yo, pa mete nan tèt ou pou ou fè tankou yo. Paske Seyè a pa vle wè moun ki deprave, men li mete moun ki mache dwat yo nan tout sekrè l yo. Madichon Bondye chita lakay mechan yo, men benediksyon l ap kouvri kay moun ki mache dwat yo. Moun k ap pase moun nan betiz, Bondye ap pase yo nan betiz tou. Men, moun ki fè byen, l ap montre yo jan li renmen yo. Y a fè lwanj moun ki gen bon konprann yo, men moun fou yo, se wont y a wont. Bon ekout, bon jedi, a la pwochèn. Ke Bondye nan amou l, nan gras li, beni w ou menm ki te tande pasaj sa mwen te li nan Pwovèb 3. Bon ekout, a la pwochèn.